renmen konn kote m prale? M pral nan Tilly Way Production. Kisa Tilly Way Production? Tilly Way Production, ou ta renmen konn sa l ye? Antre sou YouTube. Lè w rive sou YouTube, fè Tilly Way Production. E ay pa y abòne, li kon pa isi ansanm avèk tout moun. Ou ta renmen ale, se la gen plezi wi. Ebyen ann ale, m jwenn pa m nan wi blòdè, w rete pa w la. Bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Non pa m se Thérèse Guerrier, non atis mwen se Lovely. M ap envite nou al gade yon ti feyton nan Chili Way Production ki se Bondye ka fè l, kote n ap jwenn anpil bèl egzanp. Mezanmi pa bliye abòne pou n ka ankouraje nou a se travay la. Mèsi m renmen nou anpil. Plèk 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 non pam se Tiger m fè pati Chilway production nou konn sal ye deja ale al abòne a chanèl la pou plis video pou plis feyton nou konn sal ye deja Chilway production baww. Yon gwo salitasyon ak tout moun ki pral gade reklam feyton Bondye ka fèl la, m espere ke nou konprann nou e nap travay pou ou nan semèn nan nou pral frape e m panse wap jwenn bagay, non pam se Georges Louis Nelson mwen jwe avèk yon atis mwen ki se Sonsonn, m panse feyton an bèl. M konseye w gade ou pap regrèt. Chili White Production, mwen se predikatè a kap pale w la pawòl de Dye a nan Chili White Production, vin abòne avèk chanèl la epi pa bliye Jezi pa lwen pou retounen, konvèti li lè pou repanti. Bonswa chak fanatik mwen salye nou e m espere ke nou anfòm e mwen se Flisca Ernest non atis lan se Ernst e mwen kontan jodi an pou map salye nou e map di nou sa pa bliye al abòne ak chanèl Chili White Production an si w ta vle pa rate okenn nan epizòd kap vini yo. E gen anpil bèl bagay kap vini e ki se Bondye ka fèl. M swete ke nou pa rate okenn nan epizòd kap vini yo. M espere ke Bondye beni nou, ke l pwoteje nou, ke l kache nou. Pa bliye lave men nou paske maladi a ap fè raj nan lari a. Baww. Mezanmi bonswa mwen se frè nou Jean Baptiste Aristide e kote nou gen yon nouvo feyton nou gen kap sòti ki rele Bondye ka fèl mezanmi nou tout ta renmen wè reyaksyon Bondye sa Bondye ka fè pa bliye branche avèk chanèl la e abòne tchao. Tout moun konn sa l ye deja, se Tonton Zimbabwe, ti nèg mawo a. Mwen envite tout Ayisyen, Ayisyèn k ap viv toupatou dan lemond, al swiv paj sa. Tiliway Production, rive sou Facebook, sou YouTube, w ap jwenn li. YouTube, wi m di w, mache ansanm avèk vantilatè w paske l fè anpil chalè. Paj la cho, ou konn sa l ye blòdè.